Afè fè transfè nou an Ayiti, e moun yo mal difisil pou yo pran kòb la. Sèlman nou prale nan TEG JJ Toulismo ki chita kò l nan San Cristóvão e nan Rua Avenida, devan lari a, e anfas akademi an. Sèlman nou prale la, n ap jwenn plis sèvis e nou jwenn bay plizyè sèvis e biyè tankou biyè, nou vann biyè e fè transfè nou pi barat e pa gen difikilte pou moun yo jwenn kòb lan an Ayiti. Kote w fè transfè w, se la w jwenn kòb la. Alò, pa gen alo pou rele pou di, oh, manmi, m pa ka jwenn kòb la. Pa gen sa. Pa gen sa plis. Sèlman w annik fè transfè w epi menm kote a kòb ou libere, pran kòb la an Ayiti. Tout bagay nòmal e nan kèlkeswa peyi ke ou ta vle pou voye kòb la, fasil, fasil, fasil. Sèlman w prale nan JJ Tourismo ki chita kò l nan San Cristóvão e nou fè apèl, rele nan telefòn e pwodui kosmetik yo tou. E si w bezwen ti krèm ou, bezwen tout bagay nòmal, chajè telefòn, e te ta bezwen mete pelikula tou, tout bagay w ap jwenn. Men vini an foul, vini an foul, epi w ap deja jwenn tout sèvis sa yo. Dakò, tout zanmi ale, ale sipòte, sipòte, epi plis sèvis, e nou menm ki bay pi bon sèvis nan San Cristóvão, ale, ale, deja, al fè transfè pa w la. Ou menm ki gen pwoblèm lè w fè transfè ou pa, moun nan pa ka pran kòb la an Ayiti, deja rive nan JJ Tourismo ki chita kò l nan San Cristóvão, anfas akademi an, bò lari a pi ba Bladesco a, w ap deja wè l. Tout moun motive. Baw! E ou menm tou ki ta gen yon telefòn, konjigèl la ta bloke, e li ta gen yon kle moute sou li ou pa ka sèvi sou li, ou mèt sèlman rele nan nimewo sa pou kapab reyalize rèv lan e vini avè l, epi tou w ap jwenn kontakte nou epi ou kapab rele nan nimewo sa pou plis enfòmasyon. Telefòn ou bloke, konjigèl la ou pa ka sèvi ansanm avè l, deja ase konsa, epi sèlman vin avè l epi n ap ba w sèvis 24 sou 24. Baw! Philippe Love nan kay la.